Se boul sa yo maten la k ka fè w fè kòb, e bon kòb, bèl kòb. Boul sa yo ke m pral ba ou la zanmi m. Ou ta sipoze fè bèl kòb avè yo la pou maten. Guys, sa ka fèt, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou. Nou kapab pote videyo boul cho pou ou, ebyen pou nou al frape jodi a la ki se egzakteman 3, ebyen 3 e 3 jen 2026 zanmi m. Ebyen nou pral gade pou nou kisa maten an pral bay, kisa jounen an pral ye, kòman nou pral kòmanse, e sesi, kòman epi bidjè jounen an ap fini. Bon, si nou fè yon ti rezime yè, n ap wè yè nou te pa sèlman frape nan maten an, ki bò nou te frape nan maten an ankò, m pa sonje non. Epi nan sware nou te pral frape avèk 37 73 ki te ba nou yon ti ale mye. An, se te 10 ki te fè dezyèm nou yè maten ke nou te bay. Ya, se te 10. Ebyen, maten an la ankò, zanmi m, nou tounen e nou pral gade pou nou wè kisa ke maten an kapab pote an tèm pwobabilite. Ebyen, zanmi m, kisa w la pou fè ou menm? Ou la jis pou peze bouton like, ou la pou jis abòne a chanèl la, ou la pou jis kite yon kòmantè zanmi m, pou kapab ankouraje travay la zanmi m. Si w ka voye ti kado tou, voye l epi sèvi travay la zanmi m. Bon, analiz nou papa. Ooh, nou pare, ann ale guys. Zanmi m, m ap fè yon retounen sou 25 52. 25 52 se youn nan boul e m kapab di w ki vrèman nòmal, kòrèk pou maten an la zanmi m. 25 52. Wa imajine w nèg yo ap fè lapli de bo tan avèk 74 10 07 33 sòti, 08 sòti. Jiskaprezan pa janm gen 25 52. Maten an mwen pull up sou li, mwen pull up avèk 25 52 maten an la. E se youn nan boul ki full enèji maten an la. Guys, nou wè zye m? Nou wè? Tankou moun kòmsi pran kou nan zye, nou wè kòman li ye? Li 3 zè 4 tan w ap pale a la. 3 zè 4. Wè li? 3 zè 4. Se li yo m fè videyo a la. M dòmi ou pral dòmi. M dòmi talè. Lè nou wè travay la pa fasil. Se lè m di nou fè yon bagay pou mwen zanmi m, peze bouton like, abòne a chanèl la. Oblije fè l paske travay la di. E si se pa konsa, se pou nou te di a. Like, abòne, kòmante, pataje. Ann al gade. Dezyèm grenn boul ke mwen wè la, e ke m ta sipoze mete men sou li. E talè, yo bay 76 deja. 46 fè twazyèm li, poko monte, byen ke. Shit. Bon. De tout fason, anyways, nou pral avèk 13 31 la famille. 13 31 se youn nan super grenn boul ankò nou gen la pou maten an, guys. Se youn nan boul, gade, maten an ki ta sipoze ba nou tout sa ke nou bezwen. 13 31 la famille. Peze bouton like epi abòne a chanèl la, epi ann avanse. An pasan, ou menm ki Etazini, ou menm ki USA, e m ap di w sa, onètman, sensèman, se 305 337 12 46, 305 337 12 46. Lè w rele la, ou ekri la, y ap fè w e repons trè fasil, e sesi, lè w genyen ti kòb ou, w ap jwenn li lit lit, zanmi m. Ok, bon kote w pa fè ti bouch long pou jwenn ti kòb ou. Ok zanmi m. 305 337 12 46. Depi nan whatever kote ou ye nan USA a. Se pa Zelle yo resevwa kòb. Cash App tou. Ok. E twazyèm grenn boul nou ta sipoze gen la pou maten an. Anvan m di ki twazyèm grenn boul nou ta sipoze gen la pou maten an. Ou menm k ap gade videyo sa a, m ap di w peze bouton like epi abòne a chanèl la si w poko fè sa. E si w gentan fè tout sa ou zanmi m, konnen ou son wi zanmi m. Bon bagay. Ok. Twazyèm grenn boul mwen gen la zanmi m yo, se paske m wè nèg yo ba nou e yo ba nou 16 yè. Dabò depi 16 tonbe, m toujou di nou sa. Yè 16 tonbe, bay 38 nan sware. Oh. Ih, la konplike la, wi. Ebyen, ann al chache pwent 7 pito. Ann al chache pwent 7. E 7, 38, 62, 93, 39. A bon, sa vle di kisa? 27, 72, enben valide. 27, 72, li kapab fè aparisyon l la, 27, 72, Ok. La, zanmi m, nou gentan genyen 3 bèl grenn eleman ki trè enpòtan pou maten an, zanmi m. E pa bliye m di nou, eleman sa yo ke m vin avèk maten an la, zanmi m, se eleman pou al fè kòb yo. Pa gen rans la, zanmi m, pa gen kouwèdèk la, zanmi m. Like, abòne, kòmante, pataje. Pa bliye ou menm ki ta vle rantre nan gwoup WhatsApp KP Loto a, pa bliye kontakte m nan nimewo sa yo ki la, zanmi m, +1 809 454 03 38, +1 809 454, menm nimewo a la, fè m di nimewo a plizyè fwa ba nou an. Bon. Nou pral chache 2 dènye boul bay misye la. Men 2 bèl grenn boul nou pral chache bay misye. Paske fòk misye genyen, se sa. Ok, ann ale. E talè. Gon bagay pou m kontwole la. Te gen chanpyon. Ou wè koze menn. Te gen chanpyon 96 ki parèt, 93 parèt. E 37 bay. Oh, mesye, se kòmsi nou ta sipoze tou ale avèk yon boul tankou 19 91 nan konba la pou maten an. 19 91 se youn nan boul ki ta sipoze rantre nan konba pou maten an la, guys. Oh. Ok. 19 91 la fanmi se youn nan grenn boul la maten la ki gen anpil, anpil, anpil espwa sou li. Chè sou li. Pou m fini, guys, avèk boul ke n ap gen la pou maten yo. E si gen boul nou al tcheke l. Nou konnen dabitid, e depi 96 soti, nou gen wout nou pou n al fè. Ki wout nou pral fè la? Swa n al dèyè 12, oubyen n al dèyè 97, oubyen n al dèyè 02 20 tou. Se swa nou rantre e nan lojik boul la, li boul sa ki pral ba ou 03. A non. Yo pa renmen fanm tèt bagay sa la, yo pa renmen fanm tèt li. Ey! Mesye dam. Sa vle di, jodi a la, 87 p ap moute. E sa k fè l p ap moute tou? 87 wi, guys. Hey, men zen. Ok? Paske, pa bliye dèyè 96, se 97 02 20, jan m di nou an, se 15 51, epi se 87 ki toujou parèt. Men, m ap gade 95 ki fè pil lòbèy yè swa nan Texas, New Jersey. Non, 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 non. Nan Georgia. Ok, e se lòbèy ki fèt. Lòt boul ankò. E, bon, guys, 5 eleman sa yo, 5 pwobabilite sa yo gentan sifi pou maten an la, zanmi m, pou n al frape, pou n al gade pou n wè kisa k gen la nan kanton an. Bon. E, èske ap gen boul pè maten an la, mesye? Èske ap gen boul pè? Boul pè, boul pè, boul pè, boul pè. Se. Ay, ay, ay. Sa se 11 dè 17. Soti yè, yè nan midi se te 17, 76, 57, bla, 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 bla. Ok. Men sa n ap fè. Nan sa ki gen rapò avèk boul pè yo, n ap jis pran 11 ladan l. N ap jis pran 11 e n ap jis pran 11. Èske nou gen boul pè mwen la ke m pa pran? 96 gentan ba nou 33 deja. E prèske bay boul pè la pou maten an la non, guys. Boul pè la, mwen ti jan a goch mwen maten an la. Aprè 11 m wè la. Ok, aprè 11. 37, 37 gen 88. 88, pa 88 ka vin ba nou vibe sa la. Ok, 88. Dakò, ala. E 53, 53, 53. Oh. 53. 53, 94, 95, 99. Ah bon. E 66 m ap gade la, 66 bèl anpil wi. Nou avèk tout e 99. Ann kite l mache. Ann kite l mache. Ok guys. Ann kite l mache. Se boul n ap pran la se 66 avèk 99. Bon. Nou gentan gen 11 deja. Ann kite l mache la fanmi. Ann kite l kote l prale a epi afè pa nou aprè. Se m ale maten an. M al full yon boul epi pou n pa menm kòmsi fè kòb fich la menm. Ok. Sa di anpil. E n ap avanse. Ok. Bon, m panse se sa sèlman. Ok, pou maten an. Tèt loto a, n ap jis mete 9 devan tèt loto a. Ah, m pa bezwen ankò non. That's cool. 9 devan tèt loto a. M ale guys. N ap kwaze pou sa rezilta tenis avèk.